Nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab resevwa tout mesaj mennaj ou e resevwa mesaj pitit fi w ekri avèk yon lòt moun pa egzanp, oubyen resevwa yon mesaj ke lòt moun ou gon moun ou bezwen met siveyans sou telefòn ou, nou pral montre w kijan pou resevwa mesaj li e nou pral montre w kijan pou resevwa apèl li fè sou telefòn li pale yon lòt moun e lè yon moun e lè l ekri yon moun, lè yon moun ekri l sou telefòn li, mesaj ap vin jwenn ou, lè yon moun ap pale avè l wap tande sa l ap di an. Men se pa touswit, men se jis aprezan. Salut tout moun, ankò yon fwa byenveni sou chanèl Konsavé Tech la. Sou chanèl sa nou pibliye de kontni ki vrèman enteresan, montre w kijan pou fè lajan sou entènèt, montre w kijan pou dekouvri kèlke sekrè ki kache anndan WhatsApp ou, montre w kijan pou mye konprann telefòn Android ke w ap itilize a, nou montre w kijan pou kapab kreye yon chanèl YouTube, montre w kijan pou fè lajan avèk nouvèl vèsyon YouTube mete sou platfòm li an ki se Short Beta, nou montre w kijan pou kapab fè lajan avèk TikTok, avèk anpil lòt videyo toujou. Si toutfwa w ta enterese w ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo a. Ebyen jodi a nou pote nou yon videyo pou nou ki se kòman w kapab resevwa yon SMS yon moun voye bay mennaj ou oubyen pitit fi w, m pa konnen kèlkonk, e nou pral montre w kijan pou w ka resevwa yon apèl ke moun fè, yo ap rele mennaj ou, ou jwenn apèl lan, yo pral rele pitit fi w, ou jwenn apèl la, w ap tande kisa w pral fè a. Ebyen avan n kòmanse m ap mande w lage yon ti pous ble tou piti, sa ap ede nou. E abòne a chanèl la pou pa rate anyen nan videyo a. Men nou pral pase avèk premye a ki se kòman ou kapab resevwa mesaj yon moun voye ba pitit fi w oubyen ba mennaj ou. Kijan n ap fè sa? Pou n fè sa n ap bezwen yon ti aplikasyon tou lejè, aplikasyon sa nou p ap jwenn li sou Play Store, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou, ki se SMS Forwarder. N ap open aplikasyon an, li pral monte. Ok, aplikasyon an pa parèt konsa sou paw la, wap gen yon nouvèl pwosedi ke ou pral ranpli. Enben lè ou rive la aplikasyon an parèt konsa, kounye a ou pral wè la, anlè a m gen si l ap parèt konsa. Konsa lè ou fin bay li, l ap parèt konsa. Epi anlè wap ekri nimewo telefòn paw la. Èske nou konprann? Pa egzanp, m te ka ekri yon nimewo konsa. Ok, m ekri nimewo sa epi m ap annik add li la, epi m ap anlè a wè la, m ap annik aktive sa anlè a, epi mwen add li la, epi tout bagay, epi m wè nan save la, n ap peze save lan, lè n fin peze save lan, epi bagay la anrejistre sou telefòn nan, kèlkeswa mesaj yon moun ta voye ban nou, ta voye ba mennaj nou, sa aplikasyon sa se sou telefòn mennaj nou n ap enstale l, èske n konprann? N ap enstale aplikasyon sa sou telefòn mennaj nou, kèlkeswa yon mesaj yon moun ta voye ba li, l ap vin jwenn ou. Men anlè sa se nimewo telefòn pa w la pou w mete sou li. Èske n konprann? Epi n ap fè save. Epi avantaj bagay sa gen ladan, menm si telefòn mennaj nou ta fèmen, n ap ka jwenn mesaj lan anvan. Èske n konprann? N ap annik fè save, mwen m p ap fè sa. Sa se, li pa benyen lòt gran, jis w ap annik save li, tout bagay ap mache. N ap tounen. Ok, m ta konseye w lè w fin enstale aplikasyon an sou telefòn mennaj nou an oubyen pitit fi nou, m pa konnen, nou pa kite aplikasyon an sou ekran telefòn nan. Si gen yon pati nou ka kache l, m ta konseye nou kache aplikasyon an pou moun pa wè l. Èske n konprann? Pou nou pral pase avèk dezyèm metòd la kounya. Dezyèm metòd la ki se kòman w kapab resevwa apèl lè mennaj nou fè yon apèl e nou jwenn li tou. Èske n konprann? Gen de fonksyon, m ap montre nou tou lè de fason yo. N ap klike sou kote ti bagay sin apèl lan. N ap klike sou 3 ti pwen anlè a la. N ap klike sou settings. Si telefòn pa w la, w ap klike sou paramèt, m ap klike sou call settings. Ok, lè l vin la, l ap parèt konsa. Lè l vin rive la, n ap desann anba la, n ap klike sou call forwarding, jan flèch la n ap klike sou li la, epi l ap mache konsa. N ap tann li. Ok, l ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, n ap klike sou, wè anlè a, kote li make always. Si telefòn pa nan fransè, n ap wè l make toujou transfere. N ap klike sou always lan la. Epi la, n ap ekri, sa se sou telefòn mennaj nou pou n fè sa wi. N ap ekri nimewo telefòn pa n nan la. Pa egzanp, ekri +509. +509, epi nou ekri yon nimewo, pa egzanp, ekri nimewo sa. M ekri nimewo sa, m ap ekri turn on, epi tout bagay ap mache. Men m p ap fè l sou telefòn nan paske sa se nimewo telefòn pa m, m p ap fè l. E m pa vle fè l sou nimewo moun tou. Epi m pral montre nou dezyèm fason pou n ka fè l byen fasil. Ok, n ap tounen. N ap tounen. Ok, n ap tounen nèt. Nou prale nan kote pou n ka fè apèl lan. N ap pran ti tan, talè. Ok. Nou pral montre w dezyèm fason an. Men tout sa, se sou telefòn mennaj nou an ki pou nan men n pou n fè sa. Pou n fè sa, n ap bezwen, n ap fè etwal dyèz, n ap fè etwal dyèz, n ap fè 21, epi n ap fè etwal dyèz, etwal 21, epi n ap fè etwal nimewo telefòn pa n nan. N ap fè, pa egzanp, n ap fè la. Epi m fè dyèz. Epi m voye l ale la tou, epi apèl la ap transfere, nenpòt moun ki rele l ap ka jwenn apèl la. Ok. Nou menm ki gade videyo a jiska lafen, nou pa ka pa benefisye yon bagay de plis. Se poutèt sa m pral montre n kijan lè yon moun, si yon moun pirate, si yon moun pran liy telefòn nou, m pral montre n kijan nou kapab wè sa. N ap fè, pou n fè sa, n ap fè etwal dyèz, n ap fè etwal 21, epi n ap fè dyèz. Èske n konprann? N ap fè etwal dyèz 21 dyèz, epi n voye l ale. Byen gade videyo a pou n pa rate anyen, anyen nan videyo a, pou n pa pèdi. Wè la, lè n vin fè sa, l ap parèt konsa. Si yon moun te pran telefòn mwen an, ou t ap wè voice la, ou t ap wè l make yes, fò n ap gade la, n ap wè no, not, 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 jiska rive jis anba, sa vle di kòd, sa vle di telefòn nou an pa pirate. Men si toutfwa li ta pirate, n ap wè l make yes. Èske w konprann? Ebyen, si toutfwa telefòn nou ta pirate, ebyen, m pral montre n kijan pou n retire bagay sa sou li, fonksyon sa sou li. Èske n konprann? N ap tounen, tout sa se benefis dèske n gad videyo a jiska lafen. M ap pataje kèlke lòt bagay ansanm avè n. Pou n fè sa, n ap fè dyèz dyèz, epi n ap fè 0, n ap fè 0 ankò, n ap fè 2, epi n ap fè dyèz. Èske n konprann? N ap imedyatman n voye kòd sa ale, y ap di w tout sèvis anile. Pa egzanp, m ta voye sa ale la, byen ke m pa gen anyen, wè la, byen ke m pa gen anyen, la yo di m, erase was successful. Sa vle di, bagay, tout bagay yo anile. Èske n konprann? E m ap ankouraje yon moun ki ta gen chanèl YouTube, m ap ankouraje w pandan semèn k ap vin la, al swiv yon fòmasyon Nay Olivier Juprel ap fè sou Facebook avèk WhatsApp, avèk YouTube, padon, ki se kòman w kapab reyisi sou YouTube. M ap ankouraje w al swiv fòmasyon pandan semèn nan, rete 4 jou, epi rès 3 jou e 7 jou te ye, rès 3 jou yo gentan pase, rete 4 jou, 4 jou de fòmasyon sa, m pa ta kontan nou rate l, menm si w pa ta gen, menm si w pa ta gen yon chanèl YouTube, men ou ta gen anvi, ou ta gen anvi lanse w sou YouTube, m ap ankouraje w al swiv fòmasyon ni an, e m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou, si toutfwa nou ta anvi patisipe nan fòmasyon, n ap enskri gratis. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne a chanèl la pou mwen silvouplè, pou n pa rate anyen nan videyo a e pou n ka resevwa yon notifikasyon chak fwa n lage yon videyo. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.